Waw, m etone, m pa panse ou menm ou te ka mache ak zam sa vit konsa. Yon vye vakabon konsa k ap mache pran fi. Kisa w ap di m la? Kisa? Ki kote ou jwenn a pawòl sa? Ki lòbèy sa? Di m non, m bezwen konnen. Mwen al, David mennen yon fanm nan makèt moman dènye a. M nan machin ansanm a David. David reprezante yon ti demwazèl. Se bon, moman te pase. Ou byen? Cheri. Ah. Ah, baby. Sa pa ta ka, pa ta ka pran mato nan men jèn nan men ti sanzave sa nan men. Ouf! N ap bay ti blag nou. Ah, chè, chè, nan vini David. Chè, m pa rete non mwen. Ok, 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 ok. Ki kote m pral avè w la? Ki kote m pral avè w la? Sa k pase la? Sa k pase la? Ah, David, monchè. Mwen, fi a pase, lè l te la, mwen l ap bay, l ap pale nòmal ansanm avè w, avè l, konsèy li te ye a, m pa konn gen lè li Monchè David pa ka nan kaka sa, m kite madanm mwen la ansanm avè w kounya pou m di pou l ap. Ou konn de vye fanm mwen, monchè. Ou konn de vye fanm w ap mache anmase deyò a. W ap mache pran fanm deyò a kounya. Korije w, korije w. Mwen di w madanm mwen se yon fanm ki p ap menm twonpe m, menm nan dòmi. Anben, menm lè fanm nan p ap twonpe w, ou pa met nan ou menm depi w ap twonpe fanm nan fò l twonpe w tou menm. Se patnè mwen. Talè, ou menm pral travay demen maten, pa vre? Se lè sa w gon telefòn nan men w, ke m gon telefòn nan men w, ke m, ke m. Men, gade ki lè l ye. Sa pou m fè avèk travay ou a? Sa m bay travay ou a regle pou mwen? Kòman sa bay, kòman sa ou bay travay la? Ou pa konnen si m pa travay kay la, ou p ap ka peye, ou p ap ka manje, ou p ap ka bwè. M pa gen pwoblèm a manje non. M pa gen pwoblèm a manje. Silvouplè, m mande w yon ti gras. Ban m yon ti tan sèlman. Fout lanmèd a tout fanm ou an tande papa. Se yon konplo. Men pa gen pwoblèm non. Pou m dòmi, paske demen maten m pral travay. Si w pa ka dòmi la, w pa ka al dòmi nan twalèt pa dèyè a? Pou m al dòmi nan twalèt la? Wi. Ah, atò ou menm ki di m sa jounen jodi a, pa vre? Wi, mwen k di w sa menm. Donk pou mizè m konnen m pase avè w, pou lajan m depanse nan ou, hein? Ou sonje eta m te pran w, gade jan w vini, kounye a pou ou menm kounye a la pou w voye m al dòmi nan twalèt la, pa vre? Ke dòmi pran? Ke dòmi pran? Mwen prale. Ya ti vakabon. Ya. Eh, mesye, mesye, m ale nou, m ale. Gade patnè pa m, patwon. Akso, akso sexy. Ah, ou konnen nèg poze men, nou pa konnen nèg anba la. Nou poze men, sa ka gen. Ah, m bagay m ap panse la men, non bagay m fwaye m sot kraze la bòdè. Kòman sa? Bagay m sot kraze la men. Bòdè. Ou pa kraze fwaye? An patnè men, an ti bòdè men. Anvan misye gen yon ti fanm nan men l men, yon bèl grenn fanm misye gen nan men l men. Ok, ok. E ou ta pran yon ti, yon lòt ti bagay mazora, yon ti mazora fanm. Misye ap bay tèt li pwoblèm, ap di yo ti fanm nan te kite l, l ap vin rakonte m l te gen yon ti fanm. Ki kite l menn. M fout di madanm ni li gen yon lòt fanm menn. M fout kraze sa plat bòdè. Sa fout bon. Lè, gade, lè m gade m wè fanm nan gade, lè misye leve, li konnen l pral, li te kite m ap pale a fanm nan. Kounye a lè l tounen l konnen, li konnen l pral pran men madanm ni pou l vire avè l. Fanm nan di fout lage m papa. Ou kraze fwaye a. M kraze sa. Men patwon ou pa konnen. Nan kraze fwaye ou pa konnen sa konn gen lanmò ladann tou. Ah, m konnen bòdè, men Fanm sa, ti grenn sa, yon ti bagay ki ka kraze a dan devan, bòdè. Se pa bagay, e pa dwe vye bagay kòmsi ou pral kraze tankou mayi sèch non menn. Bon ti bagay swa menn. Bon ti fanm menn. Sou wè fanm nan w ap sezi bòdè. Bouda l sou konn. Bouda l sou. Tèt ou cho menn. Misye kraze fwaye. Gade bouda. Voy a hacer de cuenta que no exististe. Tú de mí. Olvida que un día me viste. Ya. Nan men, w ap chita sou li, ou wè. Pa janm chanje, men. Gade yon nèg, mesye, pa janm wè misye. Gade misye vin gad bouda fanm nan, w ap chita sou li, men. Oh! Ba w lontan, non sexy, man, nan sa. Ou konnen, men, papa m te Sa w regle, men? Papa m konnen, papa m vin sòti, men. Ok, ok. Se mwen menm ki lakay la. Apre sa, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm, men. Mwen chita la pou kont ou, patwon. Wè ti figi a byen fre. Ah, mwen e chache men, m ap chache men. Mwen m ta wè si men non ti grenn bagay ki pase la men. Bay yon nan depi maten, sèl ti tripotay la m bay men. M pa konn si fanm nan ap tounen sou mwen men. Fanm nan ka, fanm nan nenpòt lè m wè fanm nan. Yo, nenpòt lè m wè fanm nan ankò, kounye a m pral ba l pawòl pa m men. Ah, pou ka pran fanm nan. Ah, monchè. Ah, pou ka pran fanm nan ki fè w fè bagay sa? Mwen renmen fanm nan. Yo, brother, mwen renmen fanm nan e misye menm ap fè tenten men, l ap pran lòt ti fanm men. E pa menm bon fanm menm non. On ti fanm men, si w wè fanm nan men. Si w wè figi fanm nan, figi l plen bouton, si w konn dolostòf men. Manman 100%, Men misye ap fè nan blag. Figi fanm nan pa bon menm, si w konn moun ki k ap vann konprime men. Wi, an palan de sa. Ou pa konn gade machann. Lo ves, los dos nos equivocamos. Y es mejor que otros caminos sigamos y que esta despedida sea por el bien de todos. Inventaré algún modo para vivir sin ti. Te juro que nadie más te amará como yo. Mas hoy por ti mi pecho arde, porque me duele decirte que a ti he llegado tarde. Aunque no te vuelva a ver, quiero que sepas que haré. Pòt Catherine Flon tankou nèg la te di a bòdè. Pwoblèm, m ta renmen konèt fanm sa. Kèt! Bonswa. Bonswa, bèl manman. Oh. Bonswa. Kòman w ye? Ou anfòm? Wi. M te vin remèsye w pou nouvèl la w te ban mwen an. Oh, sa pa anyen cheri. Ok. Sa pa anyen. Por ti mi viaje sin boleto y en la distancia siempre serás mi eterno amor secreto. Porque entre nosotros no hay distancia, ni tiempo, ni espacio, será siempre eterno nuestro amor. Te juro que nadie más te amará como yo. Paske fò nou ta pale. Kite l, kite l, kite l. Men moun kon ti vakabon ap ranse, mesye. Mesye, fò nou chita. Men moun kon ti vakabon ap ranse, mesye. Konprann? Moun nan men. Chita, ou mèt chita bò isit, monchè. Non, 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 non. Chita bò isit. Ah, monchè, pa fè m bagay konsa, bòdè. Oh. Bon, e zanmi m nou ye, mesye, bon, oh, oh. Wi, jan w wè a, cheri. Bon bagay. Pandan se tan, mwen, m ap di w sa, mwen, m se yon nèg m pa renmen kòmsi yon moun k ap pase moun nan tenten. Gade, bon, gade yon moun konsa, mesye. Èt, mesye! W ap byen gade yon moun konsa, Sa pa ka kraze sou dan dèyè non, li pa, si l kraze sou dan dèyè, ou p ap jwenn anyen, tout ap kole nan dan w si w gen tou dan. Mas hoy por ti mi pecho arde, porque me duele decirte que a ti he llegado tarde. Aunque no te vuelva a ver. Ki dan? Monchè, m pa renmen sa non men. Se remèsye m te vin remèsye w, ebyen, m prale. Ou prale cheri? Ebyen, n ap toujou konte ban m si m ka gen nimewo w. Poukisa w ale rapid konsa? Son! ke m t avè w anba a, se sa w te bezwen fè? Kisa m fè w? E pa madanm mwen ki ansanm avè w la? E pa madanm w ap vin pale m la menm? Non monchè! E pa madanm mwen ki ansanm avè w la? E pa madanm w ap vin pale la monchè. Bon moun nan ye, bon e zanmi m ou ye monchè. E zanmi m ou ye monchè. Se konplo nou te avè l ou te bezwen ye ki fè w te fè sa w te fè lè m te anba? Pa lòt konplo sa menn. Wap mal jere bagay ou menn kounya wap fin fè tenten. Sa map mal jere a son? Tenten wap fè monchè. Sa map mal jere a? Quiero que sepas que haré por ti. Y viajé sin boleto y en la distancia siempre serás mi eterno amor secreto. Yon madanm mwen ou mete l nan kont mwen. Madanm ou? Kiyès ki madanm ou a? Cheri. Cheri ale tande. N ap pale. Bèl manman w ale. Son. Gason ak gason nou ye monchè. Bay gason ap pale m la menm. Chè men. Mesye pawòl pa pou nou mesye, pawòl pa pou nou. M ap pale ak Son pawòl de gason a gason. Li rele madanm mwen, li rakonte tout bagay yo. Madanm mwen, menm kalòt madanm mwen ban m lè m rive lakay la, e jis li kite kay la. Men w pa t konnen pou pa fè tenten menn. Ou pa ka gen yon fanm konsa nan men w ap fè tenten sou li menn. Son tonnè boule m w ap peye m sa. Non tonnè, m pa t konn si se yon tripotay ou te ye. Si m te konnen se yon tripotay ou te ye.